Jodi a, Ayiti anba lokipasyon. Nasyonzini vote. Okipasyon amerikèn ann Ayiti pa pote ankenn solisyon pou pèp ayisyen an. Pa konsekan, yo petèt wont, yo pase pa dèyè Kenya. Kenya ki se yon peyi ann Afrik, ki se peyi frè nou, pou ke jisteman nou ka wè se frè nou k ap vini. Men se de sòlda etranje ke Ameriken voye e yo kache dèyè pou vin okipe Ayiti, pou kontinye eksplwate tout byen nou, tout richès nou. Mwen rele Dieu-Mérite Pierre Louis, non an pa chanje. Pa kite pèsonn moun ba w nana pou Sizana. Ann rele bagay la nan non l. Jodi a, Ayiti anba lokipasyon. Nasyonzini vote. Okipasyon amerikèn ann Ayiti pa pote ankenn solisyon pou pèp ayisyen an. Pa konsekan, yo petèt wont, yo pase pa dèyè Kenya. Kenya ki se yon peyi ann Afrik, ki se peyi frè nou, pou ke jisteman nou ka wè se frè nou k ap vini. Men se de sòlda etranje ke Ameriken voye e yo kache dèyè pou vin okipe Ayiti, pou kontinye eksplwate tout byen nou, tout richès nou. Se sa bagay la ye. Pa okipe ankenn jounalis ayisyen ke yo bay lajan pou defòme pawòl la, pou di w se yon fòs dakonpanyman, yon fòs ki vin ranfòse lapolis, yon fòs ki vini pou ban nou sekirite, se fo. Si Etazini ak Kanada, Lafrans te vle bay Ayiti sekirite, ede Ayiti jwenn sekirite, se yon bagay senp, nan 2 semèn sèlman, yo t ap met sekirite ann Ayiti. Se fo. Yo te bezwen nou tonbe dan lensekirite, yo te bezwen sitiyasyon nou agrave pou yo jwenn yon bon pretèks pou yo ka okipe nou, yo pral okipe nou. E tou sa, fò n di mèsi. Mèsi a dirijan politik ann Ayiti. Dirijan politik ki te nan pouvwa kòm prezidan, kòm premye minis, kòm minis, kòm senatè, kòm depite, ki te met ansanm, yo dilapide tout lajan Leta, lajan ki te ka sèvi pou kreye lekòl pwofesyonèl, lajan ki te ka sèvi pou bay dyòb nan katye popilè yo, pou ti mesye ki gen zam nan men yo pa t oblije tonbe nan gang, yo te gagote lajan sa yo, ki fè ankenn pwojè a wot entansite de mendèv pa t janm reyalize nan katye popilè yo, ki fè tout moun pòv. Ti mesye ki te nan lari yo, sa n te rele kokorat yo, lè yo grandi yo pa jwenn ankenn akonpanyman de Leta, lè yo grandi pèsonn moun pa voye je sou yo, se nòmal pou yo te devye. Se diferan gouvènman, diferan prezidan k pase yo, diferan premye minis, diferan minis, diferan senatè, sitou senatè k te kontante yo pou chak fwa lekòl pral antre, yo jwenn on milyon de goud. Chak fwa gen fèt chanpèt, yon milyon de goud chak senatè. Chak fwa gen fèt de Pak, yon milyon de goud chak senatè pou yo manje pwason. Chak fwa gen fèt de fen dane, yon milyon de goud pou chak senatè. Chak fwa gen kanaval, yon milyon de goud pou chak senatè. Sa vle di 30 senatè, yo chak jwenn yon milyon de goud, 5 fwa pa ane pou yo gagote. Pandan ke yo pa minis, yo pa ajan de devlopman, yo te la pou yo fè lwa e vote lwa. E tout lajan sa yo te ka sèvi pou ke nou kreye travay bay jenès la pou yo pa t oblije gen zam nan men yo. Tout sitiyasyon sa yo, Etazini, Kanada, Lafrans eksplwate yo, yo byen kontan pou yo te ka jwenn bon pretèks pou yo okipe nou. Yo pral okipe nou atò. Mèsi bokou dirijan politik ayisyen. Mèsi bokou moun ki nan opozisyon ann Ayiti ki pa t gen ankenn enspirasyon pou yo te pwopoze ankenn pwojè bay gouvènman. Sèl plezi yo, se vle pa vle fòk gouvènman an ale. Yo te di pa gen ankenn posiblite pou yo negosye avèk Jovenel. Jiskaske yo met ansanm avèk oligak, avèk lentènasyonal, yo touye l. E ofinal, men nan kisa nou ye? Sekirite a ogmante e jiskaske entènasyonal la jwenn pretèks pou okipe Ayiti. Jodi a, pèp ayisyen nou gon bagay pou n fè. Rete yon dènyè chans pou nou. Dènyè chans la se ke mwen menm avè w nou pral fè l. Ekoute, Nasyonzini fin vote rezolisyon an pou Kenya vin okipe Ayiti, alò ke palman Kenya poko vote. Sèl chans nou rete se palman Kenya ki pou vote pou di non, yo pa dakò pou sòlda Kenya rantre nan jwèt ameriken pou vin okipe Ayiti. Sèlman sa n rete. Men kisa n pral fè. Mwen menm avè w, m fè premye pa a deja. Men sa w pral fè. Ale anba live sa a, ou pral wè an deskripsyon yon lis kote m voye ba ou email prezidan Sena Kenya a. Mwen voye ba ou email prezidan chanm depite Kenya a. Nou anvayi l avèk email pou n di l nou pa vle okipasyon. Ayisyen pa vle okipasyon. Sa a se bagay la. Men avan n fè sa, ale anba live sa a, di nou pa vle okipasyon. Ayisyen pa vle okipasyon, nou vle lame Dayiti. Nou pa vle okipasyon, nou vle lame Dayiti. Nou pa vle okipasyon, nou vle lame Dayiti. sèlman m mande w pou fè, Ayisyen, e pran mesaj sa, pataje l, pataje l pou lemond antye wè l, pou Nasyonzini wè l, Lafrans, Kanada, Lèzetazini pou yo wè l, e pou Kenya wè l egalman, pou ke palman Kenya deside pou yo vote kont pwopozisyon pou Lèzetazini vin okipe Ayiti an pasan pa Kenya, nan kache dèyè Kenya. Pataje mesaj sa san rete, pataje l tankou moun fou, pataje l nan tout gwoup Facebook, nan tout gwoup WhatsApp, pou lemonn antye wè, e an patikilye Kenya, pou yo konnen nou pa vle okipasyon, nou vle lame Dayiti kanpe. Nenpòt ki sitwayen anndan peyi sa ki deside patisipe nan konba pou n met lame Dayiti kanpe a, sonje, nou menm nan Ayiti tou nèf, nou gentan rekrite 10 000 jèn, nou ret 10 000 lòt n ap rekrite, nou pral pote lis la bay Wo Eta Majò Lame Dayiti pou n di men 20 000 jèn ki pare pou bay bourad, pou nou fòme lame Dayiti, pou n bay peyi n sekirite, pou nou sekirize fwontyè nou, pou ankenn ti banben an Repiblik Dominikèn pa vin aspèje jaden ke nou pral fè yo. Nou bezwen lame Dayiti, se sèlman lame Dayiti ki ka ede n fè djòb sa a. Pataje mesaj sa a toupatou. Nenpòt ki sitwayen ki gen de pwopozisyon, sèlman ekri nou yon mesaj WhatsApp nan +509 47 88 23 23. Mwen menm se Dieu Mérite Pierre Louis. Non an pa chanje.